Videyo Black la pran lari ankò mezanmi. Pou mwen menm sa se yon mechanste l ye. Paske Black la te mèt te bouzen nan dènye eta. Men antanke yon fanm ki asepte ouvri janm ni ba ou, ou pa ta sipoze pibliye videyo l. Menm lè li te asepte pou yo filme l, men ou vyole konfyans li. Dayè Black la nou tout ka wè se yon timoun ke l ye. Li poko gen matirite. Men fwa sa, nou ta ba l yon chans mesye. Nou mechan anpil wi. Si e te ti sè nou, kijan nou t ap santi nou? Gade nan ki eta Black la ye la jounen jodi a. Li arive al bwè klowòks pou l touye tèt li. Kounye a l ap fè fas ak depresyon. Mesye, èske se yon egzanp pou yo trase sou nou pou nou sispann ak zak malonèt sa yo? Pase m rete kwè, kou de twa nan nou kòmanse mouri, n ap sispann pibliye videyo medam yo. Bagay la fè m mal wi menn.